Se Jojo. Oh, oh! Men Ah, monchè, tande m, tande m. Cheri, se konn kiyès ki rele m la? Kiyès? Pentad. Sa pentad la? Ou pa janm pa sou ranse ou menm? Jovenel wi cheri, Jovenel wi. Ou pa fout fèmen telefòn nan nan figi l? Non, non, kite l, ban m tande l, ou pa konn sa l, ou pa m konnen, ban m tande sa l gen pou l di. Monchè frè m, bagay yo pa bon pou mwen anba. Bagay yo pa bon pou mwen anba menm non, nan jou k ap rive yo la genlè m ap met zèl nan do m. Non, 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 zanmi m, fon ti kanpe, fon ti kanpe, fon ti kanpe. Jan w ap rele m frè w la la, non monchè. E kòmsi ou prèske fè moun yo konnen lajan Petro Caribe a nan men m avè w l ye. Fon ti kanpe, fon ti kanpe, pa rele m frè. Ou mèt kontinye, e si w di m frè ankò, m tou kanpe konvèsasyon an. Monchè bagay yo mangonmen nan mouda m lòt bò a la. Sa k pare pou mwen semèn k ap vini la m p ap ka sipòte vre, m ap resi jete m. Èske w ka resevwa m Brezil pou m fè de twa jou lakay ou pou kèlke tan? Paske m p ap ka desann nan otèl, mwen s on nèg cho. Èske w tande m? O, w ap vin Brezil? M pa konprann. Te kwè Brezil se kote malere parèy mwen vini? Bon, pou lajan k nan mouda w, ou fin kraze yon peyi, tout lajan peyi a nan mouda w, lajan Petro Caribe nan mouda w, sa w fè ak lajan sa yo? Al nan gwo peyi monchè, lè fini se avè m ou te manje yo. Monchè pa bay tèt ou pwoblèm, pa okipe w, si se pou lajan gen lajan, chaje lajan nan mouda m nou pral byen pase, ou pa bezwen ri non. W ap vin ak lajan? Ok, men ki lajan lajan sa yo ye? Eh, ban m poze yon ti ke, lajan Petro Caribe a la toujou? Li nan men nou toujou. Se avèk lajan sa wap antre a. Pèp ayisyen tande. Jovenel rele m li di m lap mawon lap vin lage l Brezil lajan petro karibe a lap antre avè l pa gen pwoblèm. Ah monchè, te kwè m di w kòb la la toujou, kòb la la toujou. Volim lajan sa nan ki ane nap fin boule l? Kòb la la toujou men a a sèl bagay se pa sèl nan men m li ye, se nan men m ansanm avèk alkolik mwen yo li ye. Se pa nan sèl nan men m li ye, nou konprann? Sa vle di, m wè pèp la ap mòde lage, ap mòde lage, m anvi jete m. Men si yo kenbe tight la, yo kenbe tight la, yo pa ban m souf, m ap oblije remèt kòb sa a. Kòb sa a nou oblije remèt li, men e pa sèl mwen non, se nan men m ansanm avèk alkolik mwen yo kòb la ye. Oke? Kòb la la toujou, volim lajan sa yo poko ka Ok, sa vle di lajan Petro Caribe a la. Kòm pèp la ap mòde lage, mòde lage, nou menm n ap bat pou n mouri sa. Men sa vle di si yo kenbe tight la, lajan sa a, pèp ayisyen ap jwenn li. Pa gen pwob, pèp ayisyen tande! An men dakò. Ban m pran yon ti egzanp avèk ou, ban m pran yon ti egzanp avèk ou. Kòman, kòman ti nonm nan rele ankò? Ti nonm nan, ti nonm sa konn chante anpil. Blaze One, on bon ti rapè l ye. Èske w pa wè sa? Li konn chante anpil. Ou wè l janm ka mennen? Èske w janm wè l ka mennen? Tout bèl mizik l ap fè la, w janm wè l ka mennen? Èske w pa wè Tony Mix la l ap lave medam yo? Tout pwogram Tony Mix chaje fanm, se fanm k ap rele dèyè l epi l ap lave bounda medam yo. Tank lap lave bounda yo, yap fèl fè kòb. Nan pwogram Tony Mix ou pa wèl toujou chaje, kite Blaze One afiche yon kote la yo pap janm al nan pwogram li, paske se kaka k mennen Ayiti. E sak fè m oblije fè kaka pou m mennen. Depi lè ou prezidan wap pale premye fwa nan viw ou resi bay yon verite ou konprann ou resi bay yon verite paske ayisyen an monchè m pa wè ak kisa m te ka konpare ayisyen an paske se sèl yon peyi konsa pou ou menm a malpwòpte k mete w la ta prezidan ou konprann nan ki peyi ankò ou tap janm pran chans Pou kite jaden bannann ou pou al poze kandida. An palan de sa, an palan de sa frè m, èske se yon diplòm ou pran menm pou bay manti? Esplike m, yon diplòm menm ou pran pou bay manti? Ou pwomèt pèp la w ap met manje nan bòl li, ou kaka nan bòl li. Ou pwomèt pèp la w ap ba l kouran 24 sou 24, ou fout l yon blakawout 24 sou 24. Kijan w santi w lè w ap gade pèp sa nan fènwa sa a? Oparavan, oparavan pèp la te konn jwenn yon ti kal kouran, menm lè se te yon jou, de jou nan semèn nan, li te konn jwenn yon dezèdtan. Kounye a w fout l yon blakawout 24 sou 24. Di m kijan w santi w. Ou mande pèp lan tè. Ou mande nou, ou mande nou tè, ou mande nou, ou mande n solèy, ou mande n dlo. Nou ba w tout. Men kisa w ap tann pou fè sa w ap fè avèk bagay sa yo? Èske yo pa, ou bezwen yon lòt bagay ankò? Si gon lòt ou bezwen, mande nou li, n ap ba ou l. Non, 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 non. Tande m, tande m, tande m. Se pèp la k mal konprann wi. Se pèp la k mal konprann. Paske mwen menm m te pale avèk yo, se an parabòl m pale avèk yo. Se tankou Jezi Kris mwen pale. Mwen te mande pèp la tè, sa vle di, li sipoze ban m syèl, nou konprann? E menm jan m te pwomèt li yon kouran 24 sou 24, m fout yon blakawout 24 sou 24 nan mouda l. Ou konprann? Sa vle di pwomès mwen yo m reyalize yo mwen menm. Se moun echwe k ap kritike m. Mwen m travay, e travay m te pwomèt, m ap travay mwen menm. Lè fini frè m, kòman fè se mwen w vin rele pou m vin ba w kote pou w desann lakay mwen w pral mawon, bwa petro karibe a twò rèd nan dèyè w lotbò w pa ka sipòte l. Kijan fè se mwen menm? Lè ou t ap distribiye pòs nan tout gran ministè bay alkolik ou yo, ou te janm panse ansanm avèk mwen? Èske ou te janm panse ansanm avè m? Hein? Oh, lè fini, se medsin mwen etidye. Menm lè m pa t fini, m konnen m pa twò bon nan bagay yo, menm lè m pa t fini. Men ou te ka lage m nan finans lan. Ou te ka lage m nan finans lan. Ah monchè, ou e medsen ou ye monchè. M pa ta ka pran w lage w nan finans lan monchè. Si m pa gen fòmasyon pou sa, ou pa t ap ka lage m nan finans lan, e pa vre? Ou pa t ap ka lage m ladan l. May fò, e pa alanvè bagay yo fèt anba la. Ou menm ou sot nan bannann ou vin prezidan. Lòt la, lòt la ki pa gen, ki pa gen fòmasyon pou nenpòt sa l ye a, ou pran l ou lage l kote w jwenn. W ap, w ap, w ap, w ap simaye pòs bay tout zanmi w pou n kraze yon peyi, pou n manje kòb peyi an nèt a tout ras nou. Kounye a la w ap di m pa, e pa alanvè bagay yo ye. Sa vle di kou se mwen menm m pa t ka jwenn yon bagay. M konprann wi. Kounye a la, lè bwa mare nan mouda w anba la, w vin nan mouda m. Ebyen lajan Petro Caribe sa a, ou p ap ka manje l. Ou p ap ka manje l. A tout alkolik ou yo, n ap bay li. N ap ma, menm lè nou pa gen kote n ka ale. Nou pa gen kote n ka ale. Menm lè w mawon, tout kote w fè y ap jwenn ou. Kounye a w ap vin mande m, ou vin ban m apèl patikilye pou vin desann lakay mwen. E pa la, e pa kounye a. Pèp la ap jwenn ou kote w fè lajan sa a, nou p ap ka manje l. M pale w. E kwè m di w, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou bagay sa yo. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. M ap antre ak lajan. Mwen gen lajan nan men m, m ap antre ak lajan. Pa gen pwoblèm, finalman m wè w pa vle konprann mwen, ou pa vle aksepte m, w ap di m kòb fò m remèt kòb. Bagay sa yo m pa ka tande yo nan zòrèy mwen tou. Ou konprann? Ou mèt bay vag, m ap jwenn yon lòt Ayisyen kanmenm resevwa m. Ou konprann? De tout fason, se kaka m te pwomèt pèp la m ap vin grennen, se kaka m ap grennen. Men, pa fout ka tande w nan tèt mwen la ankò. Fout voye w ale. Ap vin ranse la. Lajan sa m konnen n ap. Ti boli pa boli. Etno rezistans. Mechan.